Bonjou bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye ke w sou Men Sa Ki Atis, platfòm sosyal YouTube nimewo 1 pou konn tout sa kap pase sou atis ke w renmen anpil yo. Jodi a nou pral fè yon ti pale de Fantom. Fantom nou konnen la, misye te al fè yon toune an Giyàn kote misye te tou pwofite la, misye feat avèk anpil atis. Donk an sòtan misye Giyàn, gen yon ti bagay ki pral fè anpil pale anpil, ki te fè pale anpil deja. Donk se yon Fantom ki te di l ap toujou mete Gucci malgre pwodui Gucci te sòti ki te rele Black Face ki te fè anpil anpil black fache, kominote black la sitou. Men Fantom bò kote pa l, misye te estime ke se li k depanse kòb li l achte afè l, li p ap gade sou moun, l ap toujou still mete Gucci l. Ebyen aprè misye sòti Giyàn la, misye just achte yon nouvo Gucci. N ap vini nan detay yo, men avan sa, n ap di w pa bliye abone avèk chanèl la, se grenn fason w kapab ede nou avanse. Si w gentan abone, gon lòt bagay ou ka fè. W ap gen de twa moun bò kote w la kanmenm, envite yo abone avèk chanèl la ok. One love! N ap tounen, donk jan n te di w la, Fantom te an toune an Giyàn, donk misye te la tou pwofite la feat ansanm avèk kèk atis, nou ka di tankou Fefe Duncan, donk nèg yo gon feat la. Ebyen Fantom, misye aprè li te sòti an Giyàn la, misye vini avèk yon nouvo tenis ki koute misye anviwon 800 dola. Jan m gade a la menm menm lè The Black pa met Gucci menm semèn sa yo e li m mete sèlman. Lè w travay pou fè 2 gouden fò w ka achte bagay. Fò w ka achte bagay. Konprann? Bon, mwen mezi lajan m mezi yon gram, se ti Gucci m ka mete. Epi m ap frape nèt. Ok? Respè. Donk, aprè Fantom te fin poste nouvo tenis sa, donk misye di li menm anpil nèg y ap chita fè rap pou fè view, donk mwen menm m ap fè rap pou m fè kòb, pou m okipe fanmi m, zanmi m ak fè tèt mwen plezi, annatandan se sa m ka achte pi devan m ap ka achte pi gwo, mèsi rap pou kòb loll. Bonjou tout moun donk se konsa misye te salye tout fanatik li yo e yon fason e ki pwòp a li menm. Donk gen ti pale anpil ki t ap fèt konsènan kèk fanatik ki t ap eksprime santiman yo pa rapò avèk sa Fantom di an. Donk nou konnen Fantom dabitid lè fanatik ba l replik li menm li toujou reponn yon fason e toujou gen ti chirepit ant fanatik Fantom e fanatik Wendyy tou ki toujou al anba pòs yo pou pale anpil. Donk sou menm dosye sa, e Fantom li menm aprè yon fanatik te fin di Fantom view yo peye ou pap konprann atis la paske ou pa konn fè view. Fantom te reponn, li te di l non m fè li te di non m fè moun vin peye gade m lè m afiche pou kòb. Donk Fantom estime ke kesyon pil view sou entènèt bagay sa yo donk yo pap itil li anyen, li prefere ke lè l jwe donk moun vin gade l se lè sa li fè kòb la. Antouka, ou menm ki t ap gade videyo a, donk kisa w panse pa rapò avèk desizyon Fantom ki di, ki estime ke donk rap kreyòl, rap kreyòl la se nan lè l al pèfòme ke l fè kòb, donk kesyon view, bagay sa yo, yo pa enterese l. Donk pa bliye kòmante, pataje, kite yon avi. E n ap di w si w renmen videyo a abone, si w pa renmen videyo a tou, ou ka toujou abone. Ok. Babay tout moun, se te Men Sa Ki Atis.